mesye jodi a. Oh, tanperati an li wo degre la wi. Bon, jodi a m gen pou m travay mizik sa. Fanatik yo ap tann li nan men m. Bon, gita a pa nòmal men m ap ka travay li. Se yon just yon senp repetisyon. Se peleren mwen ye nan peyi sa. Nan yon ti tan ankò mwen pral ale. Se peleren mwen ye. Se peleren mwen ye nan peyi sa. Nan yon ti tan ankò mwen pral ale. Plas mwen konfime kote Bondye. Pou m benefisye sa Kris rezève pou mwen. Se peleren mwen ye nan peyi sa. Nan yon ti tan ankò mwen pral ale. Plas mwen konfime kote Bondye. Pou m benefisye sa Kris rezève pou mwen. Lè misyon fini sou tè sa, ki kote w pral pase letènite? Si non w pa t enskri nan liv li a, an verite w deja jete deyò. Lè misyon fini. Lè misyon fini sou tè sa, kote w pral pase letènite? Si non w pa t enskri nan liv li a, an verite w deja jete deyò. Non, fè sa ban mwen. Lè misyon fini sou tè sa, ki kote w pral pase letènite? Si non w pa t enskri nan liv li a, an verite w deja jete deyò. Talè konsa nou tout gen pou n ale, pou n kite latè a tout sa ki ladan l. Kesyon nou dwe poze pandan vi sa, se ki kote nou prale pase letènite. Talè konsa nou tout gen pou n ale, pou n kite latè a tout sa ki ladan l. Kesyon nou dwe poze pandan vi sa, ki kote nou prale pase letènite? Ki kote nou prale pase letènite? Mal travay. Mal travay sa la. Non, ou konnen jodi a mache menm. M pral nan mache. Talè, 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 talè. M ap rele w. Pase m gen yon kouzen m wè la a, m pral eseye fè misye sote. Misye sou plas la. Wi, anfas plas la. Bon, ou konn m te chanje kay. Dakò? Pa gen pwoblèm. Bon, granm maten sa a, bon sa misye vin fè? Mwen m ap fè, m p ap kite l wè m non. Li se pèleren, li gen bagay ki prepare, non m pa gen anyen. Ok gason. Ok. Li sanble ka jwe tou wi. Misyon fini sou tè sa, kote m pral pase letènite? Si non pa t enskri nan liv li a, verite. Oh. Kiyès sa? Love. Oh. Kè sa, mesye? Love. Frè Jean. Oh. Frè Macédoine. Gade. Ah. Oh, Léon. Ah. Ah, monchè Léon. Ah, Love. Monchè soti granmaten sa, mesye. Ebyen, depi m chanje kay la, se nan zòn nan m rete, papa. Ou rete nan zòn nan kounya? Ah, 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 se m pa di w sa, eh. Mwen konn sa k fè m pi kontan la. Léon, men yè nou, avan yè nou ansanm, Léon. Tande. Ou t ap fè chanjman, ou pa t di m sa anmenaje. Non, malgre ou wè m fè tout tan ou wè m pa t ale atò, papa. Se chanje m ap chanje kay. Men kòman w ye menm? Kòman sa ye? Non, monchè. Kòman sa ye? Anvan m antre nan kòman m ye a, a di, m bouche yo lè w di m love. E pa ti dam nou te rankontre, ti dam nou te wè a? Kòman w fè tande? Kilè m di love la? Kilè m di love la? Bon, mwen k bouche yo dèyè a la. Ou pa wè si m ap pase. E lòt bò m ap pase. Nan mache a m prale. Kounye a la, m tande yon moun ap chante pèleren li, m di fò m ta avan. E lè m voye m la, m wè se ou menm. Kounye a m di, a! M p ap pase devan pou w ta wè m. Ou tande m di love la? Bon la, m tande w di frè Jan konsa, frè ki bagay sa, moun pa teni kont de frè yo. Okontrè, frè Jan se youn ki ap vin kote m lakay la maten an, mwen m pa teni kont de frè. M pa panse avè w menm non, m pa panse m avè w nan lòt zòn sa menm. Bon, love, love, bon, jan w ap pale a la, m gen enpresyon w pa dòmi non, apa. W ap veye love. Ou tande m di love. Ey! Kouzen! Monchè! Ouh! Malgre m chanje kay, men bagay sa a domine m menn, m pa dòmi. E pa ti dam nan pran m makak? Hey! Monchè, se ou menm ki konsa nan ras la, papa. Ti dam nan m wè ti dam nan ba w fig, ti dam nan retire fig nan valiz li pran nou manje, nou pa wont kouzen. Hey! Enben, pou makak wi l bon. Li pa egare. Ou wè mwen, ou pa wè sa l fè? Pandan m kenbe bwa l an ale, an lage m. Li konnen m pa ka makak, depi sou stil mwen wè nan, li wè m pa makak monchè. Men, jan w ap pale la papa, jan m tande w site non nan, ou gen nouvèl li? Ou pa gen nouvèl li non? Leyon, ban m di w men. Sonje byen m te di w p ap ka konprann mwen. Ou pa nan plas mwen. Alò, pou w konprann mwen, fò w mete w nan plas mwen, Leyon. E ou sot di yon bagay la ki fò anpil. Deja m di w mèsi, poukisa? Paske w diferansye m nan fanmi an. Anpil. Paske w di m e mwen sèl nan fanmi an ki konsa. Wi, anpil. Anpil. Oh. Monchè men. Mwen pa ka, li pa t ka sa de l non papa pou l ta ban m fig men. Poukisa w di m makak la? Oh. Figi bon, e pa, m pito, oh mwen pito moun nan ta ba w kòb men. Monchè m kontan avè yon ti nèg la oubyen yon ti dam la men. Ah se paske l ban m fig la? Ah, yon bon bagay li fè. Leon, alò m pa panse avèk tout bagay sa yo. Kòm m te di w sa deja, depi lè li ofri m, li ofri m fig vrèman se vre. M pa ka ba w manti, ou di w te wè tout sa, li ofri m fig, m manje avè l. M manje avè l mwen menm. M manje avè l. Vire, pete, mi, mayi, ou manje avè l. Fig. Non, fig li te, e fig li te genyen, okontrè li di m men nan mache li te sòti, li te sot fè makèt jou sa. Epi li te gen fig la. Li te panse l t ap kontre yon makak, li mache ak kèk grenn fig. Leon, pa pale konsa, Leon. Pa pale konsa. Ou pa janm konnen, tande, kat zye a tou fè pou 1 bi. Ou pa janm konnen pou ki rezon ke li vin pase kote m nan. E vrèman m te esplike w yon bagay, ou sonje m t ap di w m gen yon jaden dedenn? Ou te toujou ap pale m de bagay sa yo. Ou sonje m te di w ke s on èv ki manke ladan l? Men kòman sa ye la? Èske w nan wout la oubyen? Èske w pale avè l? Ban m Leon, ban m di w. Men sa k pase alò m ap rive ba w. Ban m nimewo fanm nan non papa. Wi, nan moman sa. Ban m nimewo fanm nan non. Oh! Ban m nimewo fanm nan koze. Bagay serye Leon. Ah monchè koze men. Ah monchè. Ou pa, e pa anyen w ap fè a fanm nan. Ban m nimewo l men. E pa anyen m ap fè ak fanm nan. Non. Leon, ban m di w. Depi nan lè sa a, m gen nimewo. Li rele Love. Nan menm jou a? Se li k rele Love la, m gen nimewo Love. Li pa lèd non papa. Bon. Ki bò li rete menm? M gade tout de kalite tou. Tout sa. E li rete laba a. Pa dèyè a, devan fas Libèl la li rete. Ou konprann? Bò estasyon metwo a. Ah, ok, m wè ki bò. La li rete. Monchè, m ap di w byen, frè m, kouzen pa m nan. M damou piti a anpil, anpil, ou konprann? E m santi, fason ke m santi lespri m, fason ke m santi m domine pou Love, se pa yon bagay konsa konsa. E pa mwen ki t al chèche l, dayè ou te wè sa. Wi, bon. Ou konprann? E lè pou m pataje nimewo ak Love, E pa mwen menm ki mande l sa. Li menm. Se li, se ide l ki di l, li di, bon, li santi ide l di l kite nimewo l nan men m pou n pale. Sa w tande a, depi lè sa a, frè m, pa gen dòmi. Se tout nannuit, tout lajounen, n ap pale. Ta sanble ou jwenn yon moun ou damou wi, papa. Non, ba alò, se pa twòp non. N ap swiv toujou. Wi, n ap swiv. Ah, monchè, men bon, tande, moun nan mande w, ann pataje nimewo, e pa ou k mande l, li k mande w, monchè, men w ap swiv toujou, papa. Non, o, n ap swiv. Pase bagay yo pa fèt konsa. Paske, ou kwè? Paske, mwen menm, fò m di w sa tou, chans pa jwenn de fwa tou, papa. Si w rate l la, ou kite m jwenn li, papa, sa se, m ap bliye w se kouzen mwen, nèg. Non, sa se kach. Kouzen. Pase, non, monchè, chans pa jwenn de fwa, nèg. Ok. Kouzen, men m panse tout sa pa ta bezwen repete. Ou se kouzen m. Non, men si w jwenn chans, ou pa jwenn. Kouzin ou. Ah bon. Deja, an di, bon, alò, m pa konnen, se, alò, se la volonté de Dieu. Pou mwen, m di, si se volonte Bondye, Love ka kouzin m. Ok. Paske m santi nan lespri m, Love ta sanble se moun m ap chèche a. Sa ta sanble se moun Dye ap ban m nan. Ok. Ou wè sa m di la? Bon, ban m di w byen. E, okontrè, m pale avè l maten an la a. M pral nan rankont avè l. Ou nan rankont avè fanm nan, wi? Wi, n ap kontre wè menm. M pral rele l. Alò, m te di l li posib pou m rele l pou nou kontre. M pa konn sa k ap fèt talè m pral rele l la pou m wè kòman sa ye. Sa k pase kouzen? E, enben, ou ta dwe rele l, de preferans. Mwen, malgre mwen, m pa fin tèlman antre nan afè w non, pase. Non, m ap rele l talè. M gentan wè se grimas w ap fè nan fanmi an. Pase ou pa kanpe sou yon bidjè ni anmwe, ou toujou Kouzen, a chak fwa w di sa, ou fè dlo vle sot nan je m. Non, men ou toujou kwè se Bondye, si Bondye pa sesi, Bondye ka se lòt bò. Men Bondye di w, fò w chèche. Men si w vin voye w. Jan l di m chèche a, m chèche vrèman. Paske si m pa t soti. Chache al manje fig nan men fanm di w chèche. W al manje nan men fanm oubyen w al chache fanm? E poutan m pa t grangou non, Leyon. E pa grangou m te grangou non. E vle m vle fè l plèzi wi, Leyon. M vle fè l plèzi paske si moun nan vle, ou konprann, sa s on, kòman m te ka di, s on amitye wi k ap apwoche la. E pa mwen ki te di l m grangou. Ou wè m te di l m grangou, papa. Ou wè m te di l, ou wè m te di l m grangou. M pa t kanpe kote non, jan m fè konnen m te wè n ap pale. Non, se li ki ofri m fig lan, paske li wè ke, bon, li ta renmen m manje avè l. Se vre, nou pa t gentan rantre nan yon ba, nan yon restoran, men kanmenm li te wè fòk m te manje avè l, m oblije fè l plezi. M pa t grangou. Men ou menm ki vini ou di m se makak, lè moun ba w, lè moun ba w fig se makak. Non, nan stil, mwen konsa wi papa, depi w wè nan stil moun nan pran la, se yon moun ou pa te konèt monchè, ou wè moun nan, oh, petèt si l ta di w ap manje avè m oubyen se nan pou makak li pran w. Enben e kounye a la, kòman sa ye? Ou kwè l ta pran m pou makak vre? Bon, non bon, petèt sa ka rive l pa pran w pou makak tou non, okontrè. Men l pa janm di m sa non. Li ka pa di w sa l pran w pou makak non papa. Li ka swiv. Li pa janm di m li pran m pou makak. Li ka. Tout n ap pale nan telefòn nan aprè nou pale. Èske lè l ap pale avè w pa l ri? Oh wi, li toujou souri. Woy, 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 woy. Depi l ri, depi w wè ou di yon bagay, ou wè l pèsiste. M pral rele. M p ap pale avè l afè makak la non. M ap wè si l pran m pou makak. M ap wè si l di m afè makak. Si l di m afè makak, depi m tande l nonmen m makak, m ap gentan di a Leyon te di m sa. Monchè, ban m di w yon bagay. Lè w rive kot fanm nan, si w wè manzè bo w, nan yon stil petèt li pa pran w pou makak vre. Li pa fin pran w, men w makak wi. Men li pa fin bon pou makak. Pa di m makak. Non, non, men kouzen se sa l ye. Se pa makak ou di? Men se sa l ye kouzen. Bon fanm nan ba w fig men. Tande, lè l rive kote w, bon petèt, si w wè l bo w, li an dwa pa fin bon pou makak, men w makak kanmenm. Ou konprann? Kounye a la epi nan konvèsasyon yo, si w wè nou toujou kenbe konvèsasyon petèt, sa ka rive w bon. Sa ka rive se bon nou antre. Ok, si l bo m, m pa makak. Ou pa fin makak nèt. Fò w met sa antre parantèz, ou pa fin makak, men w makak kanmenm. Non, m pa ka fin makak, makak la. Bon, non, fanm nan ap mache ba w fig monchè men. Bon fanm pa ka sa, depi fanm pa sa monchè, Leyon wi menn. Li gran Leyon wi. Ah monchè. Men mwen m di fig la se yon manje li ye. Se yon manje li ye, li te genyen nan valiz li m panse, li ban mwen. Se ou ki vin di m bagay sa, m pa janm konn bagay konsa non. Oh ey. Makak ou di wi. Okontrè mwen menm la papa. Okontrè mwen menm la, m gen pou m desann anba menn. Pase gen yon ti grenn m wè ki anba la, ki apèn tonbe nan zòn nan menm. M pap ka sipòte non, ban m al rele l. Pa fè makak la ou di m la papa, ou mete bagay. Non. Ou pa ka sipòte, fò ale rele fanm nan. Non, non, non. Poutèt afè makak la ou di m nan, fò m rele l pou m ka esplike l kèk lòt bagay ke m te gen pou m esplike l, e tandiske pou m ka wè si l ap di m makak. Monchè, m vle m la menn. Mwen wè la papa. Ou pa bezwen al pèdi tan al retire rad ankò non papa. Mwen tou desann konsa al kot fanm nan. M ap pase konsa. Oubyen tann nan machin nan oubyen fè ou bèl menn ale menn. Ou konn kote m pral kanpe anfas komisarya epi pou m rele. M ap kanpe anfas komisarya ki bò Men! Bò metwo a, m ap rele. Si w al kanpe bò komisarya a tou papa. Depi fanm nan pran w pou bon makak la, yo ka tou antre avè w nan komisarya a. Isi depi yo fèmen w, yo fèmen w pou antre. Leon, m vin santi w ap ban m presyon tou. M vin santi w ap ban m presyon. Leon, non. Isi kòman ou konnen prizon ye? Sa pa depan kòz ou fè a. Yo ka fèmen w pou yon de twa jou andedan oubyen pou yon de twa zèdtan epi apre sa yo lage w. Kite m ale. Ou ale? M ale. Sa w ap fè? Non mwen, m gen yon ti dam mwen k apèn tonbe nan zòn nan la papa. Yo! Lòt tifi a menn, li blo m wi menn. Kiyès sa? Ti fanm m t ap pale w de yon ti grenn manyen lave a menn. Pa sa ou te di m. Wi menn. Sa k pase? Sa l fè w la? Ou a manzè menn. Jou m kontre a manzè. Poutèt sa m pral achte yon zam la. N a gentan pale bagay sa fè. Mèsi. Anben pa gen pwoblèm non papa. Pa gen danje. Ya. Dakò. Makak. M lage l nan men w. Mwen m gentan bouke avè l paske sa m te bezwen m gentan jwenn li wi mwen. An men l pase nan bras deja. Deja, m pa wè rezon. Non monchè fò non. Mwen m gentan brase l kounya w menm fò w bat pou brase l tou baz. Li pap konn se nan baz la nou ye, w ap pral sou li menm jan. Sa w panse Love? Rive avan. Rive sou li? Rive sou li. M dèyè. Ou dèyè? Non, fò l fon fason wi. Sa w wè glasi? Mwen m renmen wè l nèt l ap kouri ale byen lwen. Vini, Fò w brase l, fò w brase l wi Gla. Fò w brase l tou wi sa w wè. Eh wi, fò m ale vre sou li, ti nèg po jòn sa. Men mwen menm pou m al sou li an. Non fò n fè misye respekte nou paske fò nou tout baz la nèt pran l grenn pa grenn paske l frekan twòp. E si w ta wè l fè m damou l, sa w ap di nan baz sa? Ki kote w jwenn a mo sa? Damou, baz konn damou, pitit. Retire mo sa nan bouch ou. Kote w koze? Ou panse depi l rive sou mwen l ap damou? Sa pat la. Medam, degaje nou, degaje nou, glase nou menm menm. Degaje w pou brase l wi. Pase mwen m fin pran kòb pa m nan baz. Ou ka brase l konsa. Li pa ka brase l konsa san li pa jwenn kontra avèk manman baz. Ou konnen manman baz kòman li ye. Sa son lòt bagay pase manman baz. Fò manman baz ba w misyon pou w pran. Vedou, lè w ap gade ti nèg po jòn sa la. Pa di m ou gentan damou non, baz pa konn damou non. Se pa damou Vedou. Dwa fwa ou ka anvi pase men. Bela, bela, bela. Non, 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 non. Baz pa konn damou. Baz se kase kou ale. Vedou fò n gen ti sekrè nou tou nan baz la. E pa tout bagay ki pase pou n al rakonte manman baz. M konprann fò n gen sekrè. Bagay manman baz, manman baz. M pè manman baz. Pa gon moun ki pa pè manman baz nan baz la non. Manman baz pa gen sekrè l. Manman baz gen sekrè l la, li pa p di nou. M konnen w Vedou. W al di l sa. Pou mete moun nan kont. Kòm m wè se ou yo pi renmen nan baz sa, veye w. Medam, Ou ka tiye m tou wi nan baz la, m pa konprann ou non. Mwen renmen baz mwen ye. Medam, tande non. M te wè lè m sot nan baz la, kounye a m ale lakay mwen pitit. M gon lide di m pou m mache pran wout la. A a! Lè m rive pitit mwen, m kontre yon sèl ti grenn. Hey! Sa va la. Yo pa wè m baz tande non pitit. M kontre yon ti grenn. Pitit m fè tankou m pa wè, m ap mache. Kisa? Li ka fè m pis pis. Wouyy! Kounye a li kòmanse pale. Degaje w, e ou menm k ap jwe nan baz la. Li kòmanse pale, li pran telefòn. M ba l nimewo telefòn mwen. Tout bagay tonbe. Kòm ou wè nimewo telefòn tonbe? Wi. Kòm ou wè l pitit. Bagay malè pitit. Ey, ou konn sa k pase? Pa damou non baz. Oh, non, non, non. Ok, di m non. Nou pa konn sa non. Nou pa konn sa. Non, nou p ap di sa. N ap kenbe l sekrè. Sa se yon premye sekrè nou gentan kòmanse lage la. Eskize m pa gen memwa. Kiyès ki mache konsa Gracia? Ah, ou te wè? Ou te la? Mwen pa t menm wè w ap di sa. Fò kenbe tande, jere a fò cheri tande. Manman baz ap tann nou pitit ann ale. M ap tann li rele m. Ala. Nou pral jere l bon. Sekrè medam, sekrè. Sa pou bay manman baz. Bon, m ap tann manman baz voye m sou ti jèn nan, ou di m non. Wi, paske mwen m gentan fin brase l mwen menm. M gentan fin brase l, m pa nan li ankò. Ou brase l ou menm menm? Oh, m gentan fin brase l, m pa nan li ankò non mwen. M ap byen jere. Tande medam. Bon, m fè l. Medam kòman nou ye? Jodi an la nou pase yon bòn jounen wi. Ansanm avèm pa ti kontan m pa kontan non pou jounen sa nou fè avèm la medam. Ouff nou gen lontan nou pa fèl wi nan baz la. Oh kòman sa k regle menm nou pa dim kòman nou ye non. Ah ou konnen kousi kousa. M la m trankil m trankil m trankil m trankil. Man baz anlè fòk wal lakay mwen tout nan mwen kap vin la. Man mande pou ou. Bebe ou konnen m pa gen tan m prale chere m prale. Fè w poze w konnen m pa gen tan cheri, sa k fè nou poko wè. Oh! Nou gen twòp bagay pou n regle, nan ki bagay lakay moun ou te ye manman baz? Mezanmi, kò nou. Mwen pou moun nan. M konnen e ou yo pi renmen isi a. Ou ye konsa. Men Marco, ou pa ka pale menm pou w pa di se mwen yo pi renmen, sa. Mo sa pa ka pa sot nan bouch ou. Bon e vre Vedou. M renmen nou tout, medam fon ti pe. M renmen nou tout, nou tout se pa m nou ye, nou tout ban m sèvis. M pa gen yonn mwen renmen plis pase lòt. Se nou tout se pitit mwen nou ye. Mwen renmen nou tout, m ba nou tout menm afeksyon an. Dakò? Nou pa gen dwa ap fè jalouzi. Oh, sa k pase? Love, nou rantre pou kò nou jodi an nou pa rantre avè l. Machè, depi maten nou prèske pa gen kontwòl Love. Sa k pa, oh. Nou te avè Love deyò a, nan lari an, epi Love Nou t ap mache, nou t ap pale antre nou, Love te di l ap prale, l ap vini, li pa vini, genlè l gon bagay. Li genlè ap regle kèk bagay, men Love ap rive nan baz kanmenm. Men m toujou al ansanm avè w wi. Wi, l ap rive, ou mèt kalme w. Ou konn kòman sa ye? A, ou konnen m ap ba w love. M pa ka pa ba w love. Ou konn depi nou trèt mwen kòman sa ye? Ni piga nou fè m rantre. Pa gen sa pyès! Ok, dakò. Ban m rele l pou m ka konnen sa l gen anvan m pale avè nou paske m gon misyon pou nou men li menm m pa wè l pou m konnen sa l gen. Wi, non li. Men li men. Ok. Oh, sa k pase madanm? Non, m panse telefòn nan sone, telefòn nan pa sone non, tèlman m cho. Wi, ban m kite telefòn nan. Mesaj vokal. Ou pa konnen l kite yon mesaj vokal, lè w rele l w ap konn se li k ap pale epi mesaj vokal la. Ok. Oh, sa k pase madanm? Epa w pa rantre? M pa wè w non toulède medam yo la, m wè w pa vini, sa k pase menm? Ah, ok. Ok. Ah, ok. Ah, ok. Men w ta di m sa depi yè. Se pa le moman. E kounye a w ap rele m, w ap fè m eskiz. Ou konnen m pa apresye sa w fè m jodi a. Ou konnen san ou menm nou pa ka fonksyone. Si nou bezwen fè yon bagay, ou konnen fò w la, anyen pa ka fèt san w pa la. Sa w fè konsa. O, w te di m ou t ap la jodi a. An m pa bezwen fache. Non m pa fache men ou konnen w te sipoze di m sa depi yè. Ke w p ap la. E tout medam yo reyini jodi a. O, ou konnen nou te gen pou nou soti jodi a. Anben pa gen pwoblèm cheri. Kòm ou pap ka la jodi ansanm avè nou, sa pap deranje m, demen si Dye ve, map tann ou paske m pral voye medam yo al regle yon bagay, map tann ou. Anben dakò cheri, m ale. Sa l di w la madanm? Li di m li pap ka vini, l gon misyon, yon bagay l al regle. An mwen poko. Oh no, Kèt mesye, poukisa m pa rele Love mesye? Malgre m toujou rele l. Depi maten m kanpe la, si l te vin bò kote m mesye, m ta degaje avè l enpe. Sa k ap pase nan lespri m. Paske m konfime deja wi, sa e reyèl wi, e li l ye. Li pa ka lòt non. Malgre sa, e pa antre m ap rantre tout bon avèk tout fòs ponyèt mwen non men sa m ka fè a m ap fè l. Ban m rele l, ban m salye l. Kòd sou li. Wi alo Yeah se mwen menm se mwen menm frè Kendy wi Ok Non pa enkyete w Vrèman m te oh non pa fè sa pa fè sa Non men okontrè men se chak tan m ta dwe rele w wi M pa konn si w konprann sa m te esplike w tout bagay deja Pa gen pwoblèm non okontrè okontrè rele m rele w la ban m di w non M tou nan blòk lan la e sou bò komisarya a m ta renmen ke m wè w wi M tou sou lari an la Vrèman Ebyen pa gen pwoblèm m ap tann ou Ok W ap vini Ok ok Pa pridan wi Ok Bondye avè w. Li di m li nan blòk la bò komisarya. Ou genlè konn sa l al regle a wi. Non oh! Gade! Non bon se ou k pale avè l mwen m pa pale avè l m pa di w m pa wè l. Se peleren mwen ye nan peyi sa. Nan yon ti tan ankò mwen pral ale. Konfime kote Bondye. Oh, Frè Kendy. Oh, ou genlè se yon mizisyen, eh? Kòman w ye? Mwen anfòm gras avèk Bondye. Oh, mwen menm tou. E vre, kòman w ye menm? Kòman sa ye? Tout bagay ok wi, gras a Dye. Kontan wè w anpil love. Mwen menm tou wi. Avèk anpil plezi, ou te manke m. Ah wi. Se sonje byen depi jou ke n te kontre a, depi lè ke w ale, ou nan lespri m. Mwen menm tou. Ou konnen aprè ke m te vin kontre w, m santi rankont sa a se yon rankont ki pa t, ki pa t konsa. Mwen menm tou, frè Kendy, mwen menm tou. E vre? Menm si nou te konn nou fè plizyè jou n ap pale, men sa va pase m toujou sonje w. Non vrèman m santi rankont sa a se te sa a make vi m pouki e ke m vin wè aprè ke w fin ale sa douloure m anpil ti love. Vrèman. Men kòman sa ye boo? Tout bagay ok wi gras a Dye. Tout bagay trè byen. M te dwe wè w jodi a m santi m vrèman byen ou konprann plis ke byen. Se yon jwa pou mwen jodi a. Waw. Se yon jwa pou mwen. Men kòman w konn santi sa m rele w anpil m santi ke m pa ba w tan non nan jou sa yo. Sa pa pwoblèm. Alò m pa ta vle sa deranje w love. Non, sa pa deranje m. Paske m pa vle sa deranje w ditou. Non, non. Ban m di nou. Dedou renmen konnen. Oh, ou konn yon bagay ou menm? Non, non, non. Oh. Ban m di nou, Kòm se ou ki te wè avè l, mwen m pa t wè avè l. Ou konnen nou gon nou gon jan pou n ye. Ou konnen mwen menm ou konn kòman m sèvi? M pa bwase moun de fwa. Depi m bra m fin bwase w m p ap retounen bwase. Voye l ale. M voye w ale, m voye w al rebwase yon lòt. Ban m di w, m pral kanbe yon misyon. Sabat la. Enhen. Ou wè vwazin nan ki rete tou prè, ki rete anfas la la? Li gon yon ti frè l ki fenk soti nan yon kanp ki vini. Men l toujou ap fè djòlè, misye se yon bòs bay li ye, ou konnen m twò alèz avè l, m pa ka parèt pou m al koupe pòch li. M ap voye w, ou konnen m pa menm bezwen di w kisa pou w di menm. Pa gen pwoblèm, m gentan konprann. Pou w al koupe pòch li pou w vin a bagay. Pa gen pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w la? E sa, sa, ou wè ti makèt sa nou t al fè a? E la k pral gen bagay. Degaje w pou n gen bagay nan men nou. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m di w menm, misyon pa w. Ou wè ti patnè jòn nan? Ti patnè jòn. Ki ti patnè jòn sa? Ti patnè jòn. Sa m brase deja? Sa w brase deja. Oh oh. M pral voye w sou Kòman l te rele ankò? Ou pa konn non l? Ou pa. Bon la, dat n ap pale de misye nan baz. Dat n ap pale de misye nan baz la. Tann je m chèch wi. Wi, dat n ap brase Bon, misyon an fèt lakay la, nou pale l nan kay la deja, w ap pran pòz ou pa konnen l. M pa bezwen di w anyen ki kote w pral rankontre avè l. Ou damou, l gentan damou wi. Ah! San w poko menm ba l misyon l gentan damou. Ou konnen isi a ou pa ka damou san manman baz pa ba w otorizasyon. Nenpòt moun An men sa te bezwen mande manman baz, mande l li dirèk ou pa bezwen ap fè pòz ou pa konnen l, bon nou pran kòb misye n al nan fè makèt, kounya w fè pòz ou pa konnen l. Manman baz rakonte m misyon an manman baz rakonte m. Ou menm ou cho! Oh! Ou cho! Lè nou fin pale la banm chans pou m pale. E pa pou nou te rayi m ou pa t oh se mwen yo te Pa rayi w, pa rayi w. Apa yo ba w yon lòt ti jèn. Anvan w pale se mwen menm yo plis renmen men yo men yo ba ou l. Bon e vre. Lè nou fin fè diskisyon antre nou na fè m konnen. Manman baz ou mèt pale. Ok m fini. An mennen ankò. Ki misyon w gen pou mwen manman baz? Di m byen manman baz. Pase fò m byen kanpe, fò m byen chèlbè. M pa bezwen di w anyen, paske w gentan konnen depi se ou m voye, atansyon, pa bliye ou wè konbyen kòb, ou wè konbyen kòb ki te bay makèt te fèt. Te byen pase wi. Anben, ou konnen tou, si w te byen pase, ou konn sa pou w fè wi. Pa gen cho, m ap jere sa, pa gen anyen k ap fèt, m ap jere yon bagay. Yon sèl bagay, mwen di w sa deja. Ou pa byen mete m cho manman baz, ou wè m sot di w pa gen cho. Ban m esplike w tou. Ou konnen m di nou, pa gen afè de manyen. Aprè misyon sa, mwen gen m fin ban nou an, semèn k ap vini m pral kanbi a misyon nou tout nan men nou. An palan de sa, frè Kendy, ou wè nou toujou ap pale souvan vre. Men m gon bagay k ap travèse m nan kè m. Pa bezwen sote, frè Kendy. Sa l ye? Ou tande, m gon baz pitit. Baz la pa vle lache nou may non. Tankou pou men pou nou sòti la, nou pa ka sòti. Konnen yo pa vle pou nou atache a gason menm, sitou gason. Talè, Love, talè. Pa sa w sot di m la, ou nan baz? Wi, m nan baz. Ou mèt pale. Ou mèt pale, ou mèt pale. Yo pa vle n atache a gason. Depi se pawòl gason nou pale nan tèt manman baz sa, humm. Tout bagay bloke. Kòman? Yo pa vle nou, yo pa vle pou nou gen mari, egzakteman? Wi, yo pa vle nou gen mari tankou depi e mari tankou nou pa la gason, nou kase ponyèt gason. Kòman kase ponyèt gason? Kase ponyèt gason tankou nou pa la gason, nou mete may pou nou pran lajan. Pran lajan sou gason? Wi, nou pran lajan. Men nou pa dwe gen moun pa nou, egzakteman. Nou pa dwe gen mari pa nou anba kay. M tande ou mèt pale, m konprann tout. Ah, poutèt sa, m panse la, m pa konn kòman sa va ye non. Nou janm pale, n ap pale, pale, m pa konn kòman sa va ye. Sa vle di jis kounye la ou poko konn kisa w. Kisa m pral fè. Ou pa mèt tèt ou. Non, m pa mèt tèt mwen. Epi ou wè ki lè l fè la? Ou wè lè l fè la? Ban m di w. Gon lè ke w ap konn deyò la. M pral prese pou m sòti. E si Dieu est pour nous, Romains 8 verset 31 di si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Se vre manman baz ka debòde, se vre li ka m pa konnen. Lè m di manman baz la, vle di m toujou konnen baz gon manman oubyen yon papa, pa vre? Wi, manman baz. Manman baz, nou gon manman baz vrèman? Wi, manman baz. M konnen sa, depi gen baz, w ap tande gen manman baz, gen papa baz. Ebyen, si se konsa sa ye, menm si yo ta debòde jan yo ta vle a, rankont pa m avè w la, m pa konn pou lòt rankont. E nou plizyè k nan baz la? Wi, plizyè. M pa konnen, m pa bezwen konnen, men rankont pa m avè w la, li espesyalize. M ta swete sa. M swete ke l espesyalize. Ou konprann? M kwè sa. Sa vle di ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm nan fason sa a, ke m kwè ke Bondye ap fè tout bagay. Si l nan volonte Bondye, fò w di sa byen. Si l pa nan volonte Bondye, manman baz ap l ap efase. Janbe ok dakò yo fè kenn di m ale wi. W ale? Gon lè la, m ap prese m al nan baz la la. W al nan baz la? Wi. L ap tann nou la. Vè nevè a la, fò n ta gentan rive. Vle di w ale? N ap ale, n ap ale dakò. Ale. N ap ale tande. Ok. Kèt mesye, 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 li nan baz, li nan baz, li gen manman baz, papa baz, k ap anpeche m rive sou li. Romains 8, verset 31. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Pa pè anyen. Ale. Epi gade bouch mwen long. Paske nenpòt moun, nenpòt moun ki kont mwen, k kanpe anfas mwen, li pap bon pou nou. Ou konnen bouch ou pap long. Manman baz pa gen sa. Pa gen moun k ap kanpe anfas ou. Ou se manman baz pou lavi. Men kiyès ki ka kanpe anfas ou nan baz la la menm? M ta swete sa. Paske nou konn nou konn kijan l ye. Nou konn sa kòman l ye. Depi nou yonn kanpe kont mwen. Nan ki moman pou nou konte? Manman baz banm ale non. Pase li gentan fè 6 è la. Nan lè 6 è sa e lè ti eleman konn ap pase. Kote w pran lè sa la? Hey tèt chaje. Tèlman randevou an twò chè. Men pou pa rantre a kòb pi oh! Depi nan lè a kòmanse blo. Gade yon koze. Kote m pran la? Ki kote w pran lè sa la Glasou? Non. Kòm avan yè, kòm depi deyò a ou t ap mande Vedou konbyen kòb yo bay, pou l te ba w, pou l te di w konbyen kòb yo bay, anben, se la kòb la ap vin di m konbyen kòb yo bay. Ou konn nenpòt moun ki manje, nenpòt kòb ki tonbe depi w manje l mal, w ap peye l mal tou, ou konn sa? Pou dat nou chita la, li 5 è 50, kounya l poko 6 è. Pou m te, fò m ta gade pou m di nou l 6 è. Ah monchè, n ale, ale. Yo voye w nan misyon, ou chita w ap pale anpil. Epi non baz, bon, bon, N ale. bon, jere sa non, sa w wè. Ah men nou pa gen pwoblèm non, nou te mèt ale, al jere sa, pa gen pwoblèm. Enben ok. Nou pral wè, nou pral wè sa nou ka fè posib. Ah men pa gen pwoblèm cheri. Mwen baz pral mache. Ok! Ah men degaje w. Kèt, gad yon sant pafen. Kiyès ki mete pafen sa? Sûrement se jenòm sa ki ap met pafen an. Jenòm, eskize m wi, ou ka vin kote m silvouplè? Bon, m panse sa pa pwoblèm. Bonswa. Bonswa. Mwen se Leon. Mwen se Graçoul. Anchante, Graçoul. E mwen pran yon sant pafen sou ou ki vrèman epate mwen. Bon, m panse petèt m p ap fè piblisite pou pafen an, men kanmenm, se yon bon bagay. Men mwen menm tou, depi w wè m, se yon bon bagay. M pa ka mennen yon grimas, dakò? Mwen renmen sant pafen an. Apre sa, e nan zòn nan w abite? Wi, nan zòn nan mwen abite wi. E wi? M tou prè an, nan nimewo 12 25. Oh. W ap mèt fè yon ti vire la epi w jwenn kay mwen. Men, vrè rezon k fè mwen kanpe w lan se poutèt pafen an, m ta renmen. Ou ta renmen genyen? M ta renmen genyen. Bon, petèt m panse kòm nou kontre pou la premyè fwa, dakò? Bon, m pa konnen si sa ap deranje w. Petèt ou ka ban m nimewo w epi m ap voye katalòg yo ba w, epi petèt. Non, sa p ap deranje m, okontrè, sa ap fè m vrèman plezi. E vre? Wi, si sa p ap deranje w, sa ka rive se yon pafen jounen jodi an w ap ede m pou m jwenn, ke m renmen, petèt tant dòt lòt choz kapab fèt aprè sa. Ki p ap deranje w. Bon, bon, p ap gen pwoblèm, m panse m ap met nimewo a pou ou, epi petèt mwen menm, ou va, ou mèt sone m, epi m ap ka, m ap ka rele w, dakò? Se Léon, pa vre? M panse jan w di a, se Léon. Ou sanble avèk non w wi, Léon. Se vre? Wi. Mèsi davans. Ou trè bo, ou trè bèl. Mèsi. Si tout gason te ka tankou w, li t ap vrèman bon. Eh wi. Bon, m panse ou ka rele m kèlkeswa lè, dakò? Kèlkeswa lè. Ou ka rele m kèlkeswa lè. Lè m pa ka dòmi, m ka rele w. Lè m anvi wè w. Kèlkeswa. Bon, petèt si sa p ap deranje w, m ka al wè w tou. Dakò? Okontrè, sa me fè vrèman plezi. Dakò? Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. M kontan wi. Dakò. M pa kenbe w twòp paske m pa konnen kote w prale. Byen ke m ta byen renmen w fè yon ti rete toujou pou n dyaloge men. M panse, bon, kòm ou gen nimewo m kounye a, dakò? Kòm ou gen nimewo m, m panse depi w rele m, m panse n ap ka planifye kèk bagay epi m pa nwi, m ka al rann w yon vizit. Pa gen pwoblèm, m t ap kontan. A kondisyon ke kounye a se w pa viv a mari w. Non. Mwen sèl. Ah. Sola. M panse p ap gen pwoblèm, depi w rele m, m pa konnen. Ou konprann? Kòm gen yon kote m ta prale pi devan an, m panse depi w rele m epi m ap ka wè nan jou. Dakò? Pa gen pwoblèm. Pran swen tèt ou. Graso m. Graso m. Pa gen pwoblèm, graso m. Anchante, Léon. Dakò. M gen nimewo l. M pral rele Léon pou m pale ansanm avèk li pou m ka sedwi l. Paske m byen renmen l. Li bèl, li gon fason l mache, waw. Bouch li, zye l. M ap di l sa yo wi, lè nou kòmanse pale ansanm. Paske l fè san m mache. Ayy mesye 2 semèn nan zòn sa la mesye pou jan nèg yo tap pale m de zòn sa la jiska mentnan m poko ka janm kwaze yon ti pitit menm bagay sa pa bon non fò m met pye m deyò m kwaze yon ti grenn wi paske si m gen 2 semèn nan zòn nan la m poko ka janm jwenn yon ti grenn bon bagay la pa dous jan nèg yo tap pale m de Santiago sa la bon mwen pa gen afè non m ap kontwole toujou mwen chita la toujou. M gade m wè kòman sa ye. Mwen m ap espere toujou. Yeah. Oh, gade yon ti grenn mesye. Sa bon, sa ka pase. Sa anfòm wi la. Li gen nan sa kanmenm. Waw gad yon bèl ti pitit cheri banm gad yon silvouplè. Waw m pa kwè m genyen non men eseye fè kanmenm. Bon jis m pa bezwen m jis bezwen de silvouplè. Ok malgre m vrèman prese men si li pa tèlman long sa w di m nan m ap mande w. Pa tèlman, li pap tèlman deranje w. M jis m apresye w m renmen wè w nan zòn nan. Ou konn wè m deja mesye? Paske m toujou kanpe la. Non, m toujou kanpe la, m toujou ap swiv ou k ap pase, k ap sòti. Vrèman? Jis m pa t janm rele w, m t ap swiv ou. Paske Depi ti koukou? mwen se yon timoun ki gen bòn kadans, Sa vle di ke se sa ke m chwazi jodi a menm, jis pou mwen Love. Bon, malgre m vrèman prese, men sa pa tèlman deranje m non, tanpri. M byen kontan sa, dèske sa pa deranje w. Pa tèlman. M p ap deranje w twòp. Sa k esansyèl pou mwen la, m ta renmen gen nimewo w. Bon, m ba w la bidon. Pa gen pwoblèm. Non w se? Non m se Dener. Dakò. Mèsi pou konpreyansyon w. Dakò, mwen se Vedou Pòtoprens. Ou menm tou. Anchante. M swete ke n ap rekwaze ankò. Tchao. Tchao. Se ti grenn sa tout kwaze la. Monchè, m ap met tout detèminasyon m deyò pou m fè tout sakrifis pou m genyen bay ti grenn sa la. Depi premye jou ke m wè l la nan mitan damou l, m fou pou li. M p ap kite l ale menm. Wè la, nimewo l ban m, nimewo telefòn mwen la, tann ke l rele m. Paske si l pa rele m tou, m ap vin kanpe la pou m tann lè l ap pase, pou m tou deklare l sa m gen nan kè m. Mesye, manman pa voye m sedwi ti nèg sa non. Bagay lou. Mesye, kòman m pral fè pou m jere nèg sa la? Kèt mesye, m damou wi. M ap gentan damou. Ey, m pap di manman baz anyen. Sa manman baz, eh, si manman baz ta konnen l ap mete m deyò nan baz la. Zafè l, m renmen misye. M renmen misye.